sosyete fon ti chita vin rakonte nou yon istwa. Se te de sè ki t ap viv menm kote ki pa t gen menm chwa. Yonn se pou fè sa k byen, yonn pou fè mal. Yo te pran desizyon pou de destinasyon. De sè nan de chimen, nan de chimen, de sè nan de chimen, nan de chimen, de sè nan de chimen, nan de chimen, tande. De sè nan de chimen, nan de chimen, de sè nan de chimen, nan de chimen, de sè nan de chimen, nan de chimen, tande. De sè, nan, nan. M pa ta swete w swiv tras Christella. Paske Christella on ti jan pi brit pase w, ou wè ki mizè m ap pase pou m ede nou. E se ou menm tou ki ban m fòs. Paske jan m wè Christella ap jwe la, bagay yo p ap bon pou mwen paske Christella ap mal jwe. M santi m pa wè kote lajan m yo ap pase. Men m gon ti fòs sou ou toujou. M pa ta swete w fè m wont. Non, m di w sa deja, w pa byen desu de mwen menm. M wè kijan w ap viv pou ede nou. M wè kijan n ye nan kay la. M pa depi jan m fè w sa mwen menm. Ou konnen m pa menm jan avè l. M etidye, m toujou byen konpoze. Men li menm, li pa ret nan sal egzamen. Men menm m toujou revize egzamen, m toujou byen gade, m toujou byen konpoze e m etidye manmi. M pa fè w wont. M ap reyisi kanmenm manmi. Wi, pa gen pwoblèm non. M ta swete sa. M ap reyisi kanmenm manmi. Ebyen manmi m ap antre wi. Pou al kouche? Wi, m fatige pou mwen. Depi maten m lekòl la, m ap antre. Men ale, pa gen pwoblèm. Mwen la, m ap, menm si m fatige. Wè, li fache sou mwen epi li kite tout valiz li yo la. Epi ou menm w ap ranmase l pou li. Bon, sa pou m fè pitit, se yon moun parèy li la, li pa kite kay la bay. Jezi, ban m fòs. Il y a une femme que j'aime beaucoup. Oui, oui, elle m'accompagne, je la suis partout. Sans assurer que l'album surtout, elle aime mon bien. Oui, oui, oui. Gonaïves en blanc, Gonaïves en blanc. Elle m'accompagne, je la suis partout. Yo! Oh, sa k gen la? DJ sa li pa janm pa ak gita nan men. Gade sa k ap fèt menm. Mizik e pasyon nou menm. Fon ti chita. Sa k genyen menm? M pa tande w menm non frè m. M pa wè w non. Jezi. Ay, jodi a m la pou kont mwen. Timoun yo al nan egzamen. Jodi an dènye jou egzamen timoun yo. Sa m panse fè? M kòm, m sipoze kòmanse panse pou yo. Ok, m konn sa m ap fè. M konn sa m ap fè, ban m rele kouzin m. Paske kouzin m ka ede m avèk sa m vle fè a. Alo kouzen, kòman w ye pitit? Apa m pa janm tande w. Kòman w ye? Kòman w pase jou yo? O m bezwen w wi, m bezwen w m pa janm wè w, m t ap eseye rele w m pa ka jwenn ou. M eseye tante yon chans ankò, m wè telefòn nan sone. Kòman w ye menm? Ah ebyen ok m pap kenbe w twòp mwen bezwen w banm di w e ou ka rankontre avè m devan legliz lan silvouplè paske mwen gen yon bagay trè enpòtan m bezwen pale ansanm avèk ou epi lè fini ou konnen m pa vle moun tande sa m vle pale ansanm avèk ou an a 2 nou vle chita yon kote a 2 pou nou pale non mwen menm sèl ki la men w konnen nan antouraj nou gen moun kap tande nou ah ebyen ok cheri map vin kote w. Talè nap Ebyen ok nap rankontre devan legliz la Dakò cheri map vini Dakò babay. Konnen papa wap byen jere medam yo deyò m konn ki nèg ou ye. Ki bò sa menn? Yo, nou pare pou n pale men nan palan de jere medam yo. M redi w sa ankò, nou pare pou n pale. Ya, ou konnen gen lontan menn, depi lè m sot anba a menn, nou prèske pa wè menm. Nou pa wè menm. Monchè, Ou konn Lovely? Lovely. Tifi wouj anba. Men te gen valè, te gen plizyè tifi wouj nan zòn nan. Lovely, debardeur, pa gen plizyè. Paske tout sa ki te nan zòn nan y ale. Kounye a se yon sèl la li ye. Tifi ki yon ti jan, li prèske nan menm wotè avè m. Wi. Yo twa, yo nan menm lekòl. Mwen kiyès? Ah ok, mwen kiyès kounye a. Sa k pase? Monchè, se sèl fanm sa m damou nan moman an menn. Ah wi, madanm ou? Wi, non. Poko madanm men sa m swete menn. Ou konprann? Monchè, m al pase pou ou. Anvan tou, m ap prezante m. Mwen se pitit Franswa, mwen rele Ti Franswa. Kisa? Ou se pitit Franswa? Wi, pitit Franswa. M se premye pitit Franswa. Oh oh, tèt chaje. Franswa moun anlè. Wi, ou ka pa konn wè m nan zòn nan twòp paske m pa chita isi, souvan vwayaje. Ok. Ou konprann? Wi. Talè, talè, talè. Ou serye menn? Monchè, m al pase pou pitit Franswa menn. Yo, moun yo gen. M pa di dam nan kwè m, manman an kwè m, men men, aprè men gon da, m al pale a dam nan dwòl men tankou pou m ka pwouve l vrèman ke m se pitit milyonè, m pa ka, li pa ka parèt, li pa ka resevwa m nenpòt jan men bagay sa yo, monchè fi a mete m deyò granmoun. Oi kouzen! Oh, kouzin cheri, sa k pase? Kòman w ye la pitit? M anfòm, kòman sa ye? A pa mwen. M ap rele w pitit m pa janm jwenn ou. Ou mèt poze pitit, e pa fòt mwen, se pa fòt mwen, telefòn mwen. Kè m kase m panse se yon bagay ou gen m pa janm jwenn nan telefòn. M pa gen anyen, mwen la an plen fòm, se ke telefòn mwen te pèdi. Se yè aprèmidi mwen achte telefòn sa. Wa wè yon ti telefòn li tou nèf nan men m la. Tèt chaje, apre sa sa w regle, kòman mennaj ou ye, sa w fè? Mennaj la li anfòm, l ap fè bèl moun. Ebyen ou konnen pitit depi gen rezon nou p ap ka rete pale plis lòt bagay. Sa di m la. E men poukisa m bezwen w. Ou konnen medam mwen yo fini avèk lekòl. Kounye a m bezwen. Medam yo avanse. Oh, ou konnen yo poko anpil. Tèt chaje. Men m pa t mize avè yo. E sa m bezwen pou ede m fè, mwen gen yo pral antre nan lekòl la. Ou konnen m pa t gen lòt bagay nan men m, m gen yon byen m bezwen ke w vann mwen. M konnen se ou ki ka ede m jwenn yon lòt pou vann. E m dwe fè sa pi rapid, m pa gen tan sou sa. M pa konn kòman m pral fè pou m fè jwenn yon moun pou vann mwen paske medam yo avanse. Antouka kouzin cheri ou parèt nan yon bon moman. Trè bòn okazyon. Chè! Ya mete m deyò menm. Yo, ban m di w yon bagay. M pral di w yon grenn bagay la. Ou konnen patnè m ou ye? Premyeman, si dam nan se te sè Franswa, oubyen timoun yo se te pitit Franswa, Monchè, m pa t ap janm fè yon bagay konsa. Pase m gentan konn moun yo, menn. Ok, ban m di w yon bagay. E patnè m ou ye, menn. Konsèy m ka ba ou, menn, gen de bagay, menn, prefere kòmsi ou mete w alèz ladan yo, ou bay verite, menn. Imajine w ou bay manti epi ou gen fi an. Aprè sa, fi an pral konnen e manti ou te bay, sa l te espere, sa l t atann nan gen dwa se pa li ke l wè. Ou pral mal viv lè sa avè l. Ou konprann? Prefere w ale dirèk, w al kot moun nan, ou jis parèt jan ou ye an, ou jis parèt moun ou ye an. Li plis enpòtan. Lè sa moun nan wè moun ou ye an, li wè kiyès ou ye, si l renmen w, li renmen w. Lè sa w ap gen yon bon madanm. W ap gen yon fanm ki renmen w. W ap gen yon fanmi fanm nan tou ki renmen w. Men lòske ou di se ou se pitit gran nèg, ou se pitit sesi, sela, jis gen moun tèt li ka tou pati kòmsi li tande li ka aksepte kòmsi ou bay, gen paran k ap aksepte. Men aprè ou mèt kwè m zanmi, paran sa yo pral rayi w lòske yo wè sa ou te di an se pa vre. E fi an tou, li pral rayi w. Ou mèt kwè m. Zanmi, apre sa menn, depi ou wè ou gon fi ou renmen bon, ale dirèk brother. Ou pral kot fanmi l, ale dirèk, ou ale dwat. Ou rive, ou jis degaje sa ou santi an menn, pa fòseman pou ap bay manti menn. Ou konprann menn, dayè ti jèn nou ye menn, gen de bagay fò kite yo kounye a wi baz. Gen de bagay fò kòmanse kite yo menn, gen de bagay menn ou te konn fè lontan menn, ou wè mwen menm baz, m chanje konplètman. M gon ti fanm menn, m nik poze m avè l bòdè. E sak fè w wè, e sak fè w plis pa wè m ap travay di menn. M pa ba w manti nèg nan de djòb kounye a menn. Yo, kesyon maryaj la, n ap panse pou sa mwen, n ap gentan pale. Ou konnen w pa ka pa la. Ou konnen w p ap kite, ou p ap kite non menn. Bon e konsa l ye. Shit. Bon afè pa w m ye. Bon kote w pral la menm? Monchè, m di w se nan zòn nan m ye epi m di ban m pase sou plas lan pou m wè si m pa wè w la menn. M pase sou chans konsa. Men, kot moun t ale an menn yo di m pou m retounen nan yon ti tan ankò menn. Bon m gentan pran twòp tan la, m te dwe gentan ale menn. Men ann ale. Ann fè l ansanm. Ebyen ann ale menn, n ap fè l ansanm. Mwen m pa t ap rete menn pase. Ou wè lapli sa la gentan ap bay la la. Ann fè la non men, ann fè la men. Ebyen pa gen cho non men, ann ale. Ann gentan jere, ann ale. E fè yon ti kras kòb pou mwen, pou m ap fè. Non, m ap fè w jwenn li paske mwen gen yon moun sa ki vrèman bezwen yon tè la. Li bezwen yon tè pou l konstwi yon izin. Ya, bagay serye. Ok, m pa konnen, m lage sa nan men w, m pa konn kòman w ap fè, si se demen si Dye vle oubyen apre demen. Non, n ap eseye rankontre apre demen paske si nou pa rankontre apre demen, li pral pran ti tan paske w konnen aktivite m yo nan la, se bagay vrèman, vrèman, aktivite yo vrèman, vrèman enpe difisil pou m rankontre avèk yon moun kounye a. Bon, sa m pral fè, di m non, kòman ti medam yo ye? Kòman y ap bouje avè w? Pitit, medam sa yo trè byen, yo pa pi mal, yo te fè yo pa malad. Men pou manzè Christela, pitit, sa Christela sa fè m pase. Depi piti m te konn ti demwazèl sa kòman. Egzakteman, li gen pwoblèm toujou ap nwi lòt, li toujou nan pwoblèm, toujou nan fè moun pale anpil. Sèl Christela k manzè. Dakò, kilè w ap fè m pale avèk timoun yo? Bon, m ap fè w pale avèk, kòm ou gen telefòn kounye a, m ap fè w. M gen kontak. Ok, m pral pran li. Pou ede m ba yo ti konsèy. Ebyen, ase enpòtan, sa fè m anpil plezi. E m kontan, mezanmi, gade, gade kòman madam nan rete jèn timoun. Oblije frè m, o. Chaje. Medam yo gwo medam. Wi, jèn fi. Epi, kazi fini lekòl, se gwo moun epi. Sa fè m plezi. Antouka, mwen rele sou kò a, rete toujou menm. Toujou rete kòmsi ti demwazèl, kòm ti demwazèl. M sonje lè w te gen 12 an kòman w te ye wi. Antouka, sa fè m plezi e m kontan rewè w ankò. E nou pral pale e m ap vin lakay ou pou nou pale plis paske m bezwen rankontre ak ti medam yo. Nou pa gen pwoblèm non. M pa ka pèdi w bonè konsa, ok? Paske Christela fò m fè w ti pale avèk li. M t ap kontan sa. M kòmanse di. Ebyen, sa te fè m plezi. Ebyen ok cheri, Mwen kontan. N ap pale. Sa fè plezi. Dakò. Ok. M ale tande. Mademoiselle, s'il te plaît, tu peux m'accorder une minute, s'il te plaît? Kiyès mesye sa rele a? Mademoiselle, mayo blan. Bon, ou pa menm konn moun nan, moun nan rele w ap kouri al jwenn li. M pa konn sa pou moun nan fè pou pran pou mwen oblije ale jwenn li konsa. Ou ka ba l yon enfòmasyon l ap mande l tou. Men li pa konnen l. Men lè moun nan rele l li kouri. Men nou genlè ka tann. Ok. Bonswa, kijan w ye? Gras a Dye, nou anfòm, nou la n ap lite. Silvouplè, yon enfòmasyon mwen te vle mande w. Silvouplè, yo di m gen yon Farmapunto, yon famasi ki tou pre a la, men mwen chèche l, mwen pa jwenn li. Ou pa konnen gen yon famasi ki tou pre a la ou te ka oryante m vè li menm? Non, paske se lekòl m ap soti, m pa konn anyen nan zòn nan. E mwen pa abite bò isi a, se yon doktè ki voye m ladan. Donk mwen mache m pa jwenn li. Si se adrès yo ban mwen an, mwen chèche mwen pa jwenn li. Se enfòmasyon an m te jis mande. M pa konnen non. M pa konnen paske se m pa pase la tèlman souvan. Mèsi pou senpa ou. M te kontan wè w. M pa pale anpil non, pa m se Nixon. Anchante Christela. Bò isi a ou abite? Ah ok. Pa pran mwen ale wè non. Si ta vle ret an kontak avè m, sa p ap deranje w. Rappelle-moi ton nom. Mèsi. M ap ekri w. Se yon plezi pou m te rankontre avè w jodi an. M panse se p ap, dayè nou gen fò, se p ap yon dènye fwa m panse. di pasaj sa m te fè nan zòn nan li ka pwodui de gran choz. Dakò, m espere w jwenn. Ebyen dakò, mwen ap chèche lòt moun pou m te ka jwenn. Mèsi. Son plezi. Dakò. De sè nan de chimen, nan de chimen, de sè nan de chimen, nan de chimen, de sè nan de chimen, nan de chimen, tande. De sè nan de chimen, nan de chimen, de sè nan de chimen, nan de chimen, de sè nan de chimen.